chaj. Oh la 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 la. Ban m al pran chajè m. Isi m pral chaje la. Oh! M sonje aprè 4 kredi konsa m te pran wi. Jodi a m fè reklamasyon chajè. Ey yo, e pa vann w ap vann menm, gade yon nèg ki nan biznis. Oh zanmi! Monchè telefòn sa m te vin bay nan chaj wi papa. Ah ok frè. Avan yè menn e 90 pousan m te pran papa. 90 pousan. Wi menn, m pa konn kòman ou pral jere sa. Pa gen pwoblèm. M ta pran 100 pousan papa. Tout bagay ap ok. E monchè, non sèlman e anvan w ale, non sèlman fò m pran e 100 pousan jodi an epi avan yè se 90 pousan m te pran, fò w ta fè yon fason pou m pran lòt 10 pousan.